bonjou, bonswa tout moun k ap gade m. Mwen di w byenveni, byenveni nan chanèl YouTube mwen an, Lovely Child of God. Mwen di w mèsi anpil pou ou menm ki deja subscribe, comment, share, like, ki fè pati fanmi mwen. Mwen di w mèsi, mèsi bokou anpil pou ou menm k ap gade ti videyo sa pou premye fwa, e ou menm ki fenk ap gade, mwen di w subscribe, pa bliye peze ti bouton klòch la, e konsa nou kapab fè travay la kapab mache ansanm avèk mwen. Ebyen, kisa fè m tounen ak ti videyo sa pou ou menm ankò, ki se pati nimewo 2, ki sa k te rive yon jèn demwazèl andedan legliz. Ebyen, men sa k te rive jèn demwazèl la. M ap mande w prete m zòrèy ou pou w kapab tande ki sa k rive avèk jèn demwazèl sa pou ou menm ki arive, ki pa ka arive ale legliz, ki pa vle al travay nan ministè pou Bondye. M ap di w konsa, pa sèvi Bondye pou moun, paske le salut est personnel. Ebyen, pwoche zòrèy pou kapab tande kisa ke m pral pale. Ebyen, kisa k rive jèn demwazèl la avèk pastè a andedan legliz la? Ebyen, se yon jèn demwazèl ki arive, ki bay tout tan l, tout tan l, tout fòs li, tout li menm nan ministè pou l travay pou Bondye. Ebyen, sa k rive jèn demwazèl la? Jèn demwazèl la te tèlman renmen Bondye, li tèlman renmen travay pou Bondye. Ebyen, jèn demwazèl la, li nan tout aktivite, li nan sa, li nan sa, l ap travay nan ministè a pou bay Bondye glwa. Ebyen, sa k rive jèn demwazèl la? Jèn demwazèl la vin arive tonbe ansent, men avan jèn demwazèl la rive tonbe ansent, li te genyen yon patnè, yon mennaj, yon moun li te genyen ansanm avèk li, li te renmen ansanm avèk li. Ebyen, li te prezante tout fanmi l, ebyen, legliz te arive konnen jèn demwazèl sa a t avèk jenòm nan, ebyen, jèn demwazèl la rive ansent pou jenòm nan, men pou jan demwazèl la te andedan legliz la li t ap travay, ebyen, lè moman rive pou maryaj, nou konnen paran ayisyen p ap asepte pou yon moun ou ansent pou yo pa marye. Ebyen, sa k rive jèn demwazèl la, mezanmi, jèn demwazèl la arive marye, men se pa pastè a ki marye. Ebyen, poze kesyon, way pastè a pa marye jèn demwazèl la? Jèn demwazèl la santi li boulvèse, li toumante, pi wè pastè sa pa arive marye jèn demwazèl sa, paske jèn demwazèl la ap travay nan ministè anpil, jenòm nan te konn ale legliz la, jèn demwazèl la te konn fè anpil bagay andedan legliz la, men pastè a li menm avèk pa avèk jèn demwazèl la, li te renmen jèn demwazèl la anpil, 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 li te gade jèn demwazèl sa te ki tankou se pi pwòp pase plis ke yon fidèl pou li nan legliz la. Epi jèn demwazèl la wè ke li pa wè rezon pou sa pou pa ta fè li fè maryaj la, menm lè ke nou konnen depi yon moun ansent ou pa ka marye andedan legliz la, men yo kapab fè maryaj la pa deyò nan deyò plis lan. Ebyen, sa k rive pou sa m kesyon m te ka poze, pastè a li menm li te ka fè maryaj la nan ples la, nan resepsyon an, oubyen pa deyò kèlkonk. Men li pa t sipoze pa fè maryaj jèn demwazèl la. Paske jèn demwazèl sa, pou nou ta wè jèn demwazèl sa, sè mwen, si pa t gen Bondye andedan l, si l pa t konekte avèk tout li menm nan Bondye, li te ka gentan arive chite, kite pe Bondye. Men gras favè Bondye fè jèn demwazèl sa, frè m avèk sè m k ap tande, jèn demwazèl sa arive vin pi fò, pi strong, rete nan Bondye. Sa m ap di w, pa janm antre ale legliz nan ministè, travay pou Bondye, pou fè travay pou lòm e ale legliz pou moun. Si w ap koute moun andedan legliz, moun deyò, frè m, sè m, w ap pèdi nanm ou, ou p ap wè syèl, plas Bondye rezève pou ou a. Paske legliz kounye a, frè mwen, yo boulvèse, yo boulvèse. Paske pa bliye ke pa gen moun ki pafè. Paske tout moun peche, pa gon moun ki pafè. Sèl moun ki pafè a, ki rele Jezi e Jezi sèl, paske li pa gen menm san avèk tout moun. Paske nou menm se yon frè avèk sè nou ye, se len sipòte lòt. Lè nou youn tonbe, youn kapab rekonfòte lòt la ki tonbe a. Men se pa lè sa pou n ap lapide l, men se lè sa pou n ap ankadre l. Enben, sa k arive anpil jèn, anpil moun pa ka arive antre legliz, lè yo wè sa k ap pase andedan legliz, moun yo gen depi pou antre legliz pou yo travay nan ministè. Se poutèt sa nou jwenn anpil moun deyò a, nou jwenn plis wè moun renmen plezi ke plezi andedan legliz. Sa k fè sa? Paske imaj ki andedan legliz la pa reflete sou moun ki deyò a. Si yo wè yon moun, yon jèn andedan legliz oubyen yon moun legliz tonbe, men se lè sa pou ta gen plis lanmou. Lè nou gade nou wè moun ki deyò a yo gen plis lanmou, tèt ansanm. ansanm ap pase moun ki andedan legliz. Nou wè moun andedan legliz kounye a yo kite dyab pran nanm yo, dyab pran lespri yo, yo pa gen lanmou, yo pa gen tèt ansanm, gen pale anpil, tripotaj. Mezanmi se pa lè sa pou nou ap mete divizyon nan mitan nou. Pa bliye ke dyab la pa renmen lanmou, tèt ansanm, li renmen pou divizyon antre nou menm. Ebyen jèn demwazèl sa pou byen di w, Frè m avèk sè m, jèn demwazèl te ka gentan rive pèdi tèt li, toumante men gras Bondye, nou di Bondye mèsi paske jèn demwazèl sa a arive kanpe fèm ankò, li pa t tonbe tout bon pou l te tonbe a, pou l te ret atè a, men Bondye bay fòs, li rekanpe e li rekanpe fèm ankò. Nou di Bondye mèsi pou sa. Enben sa m ap di w, konsèy m ap pote pou ou, pa al legliz pou moun, pa sèvi Bondye pou fè lòm plezi. Si se lòm w ap fè plezi, Ebyen mwen deja diw ou pap wè wout syèl paske sa kap pase andan legliz pou kounya la ki ka fè moun pa anvi antre legliz men se lè sa ou menm ki andedan legliz pou nay chèche sa ki deyò yo pou nou ramne yo mete andedan paske nou se yon limyè pou lemond se limyè pa nou an ki pou reflete sou sa ki deyò yo men si limyè pa nou an pa reflete nap vin fè tout moun ki deyò yo mouri nan fènwa e nou son limyè nou dwe bay limyè e nou se sèl nou dwe bay gou Ebyen se ti kout video sa m te pote pou ou mwen diw sak te rive jèn demwazèl la, jèn demwazèl la te ka rive pèdi tèt li se vre men Bondye bay fòs avèk lapriyè jèn demwazèl sa kanpe sa map diw yon vi kretyen se rete fèm nan Bondye menm lè gwo van loray soukle pwoblèm maladi nenpòt kèlkeswa sa kap rive a rete fèm nan Bondye avèk lapriyè, lapriyè se kle frèm wap pote viktwa nan tout sikonstans nan tout pwoblèm kap rive sou chemenw. Ebyen se sèlman sa m te pote pou ou jounen jodi a ti videyo sa, ou menm kap gade videyo sa, pa ale pa bliye kite yon like pou nou, yon comment, di kisa ou panse de demwazèl, pase videyo a, pase videyo sa m pote pou nou an se pou nou ke li ye, chanèl la se pou nou ke li ye, nou kapab pale, kòmante, like, share avèk yon lòt ki pa vle al legliz men rezo fèl pral legliz. Ebyen. M ap tounen ankò nan lòt pi bèl video pou nou ebyen se sister nou Lovely Chaloga mwen renmen nou muah pase yon bòn jounen ke Jezi kouvri nou avèk tout fanmi w mwen renmen nou.